galope, n ap galope, n ap galope, n ap galope, galope, n ap galope. Non men nou debòde menm. Tonnè boule m, peyi a chofe. Journée lè m fin danse pou tantan, m ap vin di w kaka. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Pa voye w pran mizik mwen pou al anrejistre l nan radyo, pou al anrejistre l nan stidyo. Sa leta di nan bagay sa mezanmi? M pa ba w nil dwa pou te pran hit mwen pou al anrejistre l. Djouli moun fini. Ti visye, ti vòlè. Djouli moun fini. E tande m tande w pral nan Eastern Parkway a kisa w pral ye a ou gen djaz? Nono gad on sezisman. Ou gen djaz? Ou gen mizik? Ou gen vibe moman an? Gad jan Djouli frekan. Djouli moun fini. Djouli mwen soti a ti hit mwen e tande m tande Djouli ahh e tande m tande Djouli. E tande m tande Djouli antre nan studio avèk beat mwen avèk mizik mwen. Tonnè kraze nou, sa pap pase. M pa gen dizon a Djouli, m pat gen bagay a Djouli. Lè m voye yon voice ba li, oh masisi pa pale avè m, oh w te vòlè mizik mwen. Ki mizik Djouli m te vòlè? M pat vòlè mizik Djouli. Djouli sèl sa m te ka di w, mizik mwen an, beat mwen an m tande w vòlò a. Sèlman kòm mwen poko tande anyen, m ta swete Son manti. Paske map sekwe tiktok ansanm avèw.